Bonswa tout moun. Jodi a nou vin fon ti pale, wi, se pa jou nòmal nou, men nou gen bon nouvèl, nou oblije vin fon ti pale avèk ou. Bonswa tout moun. Fon ti monte, fon ti monte, n ap al pale avèk ou jodi a, e nou gen bon nouvèl. Nou oblije vin fè ti videyo sa, paske m panse tout semèn nan, gen de bagay nou t ap pale de yo, e nou wè vrèman, vrèman, nouvèl sa yon ti jan bon. E pataje live la, se li enpòtan, li enpòtan pou nou fon ti pale. Bonswa tout moun! TID Transport International Distributeur, e jan nou di l la, e nenpòt enfòmasyon ki tonbe a dènye lè, n ap fè w konnen. Kòm etan done ke nou toujou wè nou, se chak wikenn, samdi oubyen dimanch, anben nou pote yon bon nouvèl pou ou, ki se kote Panama te gen yon dekrè pou tout Ayisyen te bezwen viza, anben jodi a TID pral esplike w dekrè sa pa la ankò. Pataje live la pou nou ba w plis esplikasyon e pou tout Ayisyen nou yo ki te gen pwoblèm avèk dekrè sa e pou yo ka jwenn mesaj sa ke nou menm TID pote pou yo. Se zanmi w, se Naty Jogging ki ansanm avèk ou, ansanm avèk PDG Blanc. E pataje, pataje live la mezanmi. E enjenyè Andy kòman w ye frè m? E jodi a se yon bon nouvèl, se yon bon nouvèl nou pa te ka rete endiferan pou nou pa t pot nouvèl sa rapid ba ou, nou pa t kab tann dimanch si Dye vle pou nou vin fè sa. Paske sa se yon pwoblèm ki te konsène anpil pou nou te oblije vin pote nouvèl la. Ebyen nouvèl la nou p ap rete twòp avèk ou, ebyen jounen jodi a e Panama e ki gen dekrè a fè konnen tout Ayisyen kounye a ka pase lakay yo libe libè e san ke yo pa bezwen viza, senpleman si w pa fè plis ke 12 èdtan konsa. Sa nou trè trè klè sou sa. E se 12 èdtan senpleman yo mande. Si w pa fè plis ke 12 èdtan, ou p ap bezwen viza pou rete Panama. Sa se yon bon, bon jan nouvèl pou Ayisyen k ap viv Brezil, e Chili. Pataje live la mezanmi. E nan tout Amerik Latin nan. Paske nouvèl sa a, se pa de pale anpil li te fè. E mwa dènyè, lè Panama te lage kalòt sa nan figi nou, nou te panse e sa a te gen anpil difikilte, kouzen. Trè byen. Sa a te gen anpil difikilte. Men jodi a, m panse se enpòtan e Panama lage pye nou, lage pye nou, paske e li ban nou yon chans kote nou ka toujou pase lakay li, men nou p ap fè plis ke 12 èdtan. Si moun nan fè 12 èdtan, se si ke l ap oblije bezwen l. Men nan jan m konprann nou, Ayisyen n ap degaje nou, nou pa fè 12 èdtan lakay moun yo. E se sa k gen la jodi a e ki se yon bon jan nouvèl, m panse e ki enpòtan. Men kouzen fò n tou di moun yo, nou p ap kanpe sou demach nou an pou n chache lin avyon pa nou. Nou p ap kanpe sou demach la paske se pa chak kon gon pwoblèm pou se lè sa n ap kouri al ranje kabann. Chak kon gon difikilte nan kominote a, se lè sa nou fou, n ap chache, n ap chache, èske e nou ka jwenn. M panse demach la ap toujou rete, fò n toujou fè tout sa n konnen pou n eseye vin avèk yon lin ki afilye avèk Ayisyen pou pwoblèm sa pa rive ankò. E m panse fò nou di yon gwo mèsi a Jonas Amazon, yon nèg ki gen plis enfòmasyon, ki chache enfòmasyon an, ki fon gwo batay tou nan batay sa. E jodi a ki arive la. E se sa nou te pale nan tout semèn ki te pase yo, nou t ap di moun yo, fòk gon tèt ansanm ki fèt, fòk gen anpil pale ki fèt pou nou te ka arive la. E jounen jodi a, m panse se yon bon travay, ni pou mwen, ni pou ou. E se yon bon bagay li ye, se pa sa kouzen? Trè byen. E nou salye tout moun ki anba live la. E pataje live la mezanmi, paske jodi a nou sipoze, kè nou sipoze kontan. E paske la, e mwa dènyè yo, e Panama te vini a dekrè ki te di tout Ayisyen k ap pase sou teritwa l la ta bezwen yon viza e tranzit. Men jodi a pandan n ap pale avè w la, dekrè sa leve. Jan DG a sot esplike w la. Kòm etan done ke nou konnen se yon bagay ki t ap vrèman difisil pou t al fè demand sa, pou pyès ou pa bon. Si yon moun te nan yon lòt vil ki pa gen anbasad pou l ale, pou l al fè demand viza sa, ou wè kòman sa ta pral konplike. Men Dieu soit loué, anpil travay ke nou felisite tout mesye nou yo, Jonas Amazan ki te fè demand, nou menm tou nan TID tou ki te fè demand avèk anbasad sa ki nan Rio de Janeiro, avèk Santos e Brasilia tou. E sa fè nou plèzi jodi a ke nou jwenn repons nou t ap tann nan. Men nou p ap kanpe, e sa tou ba nou, tou moutre nou ke nou sipoze toujou chache yon lòt liy avyon. Lespinasse, kòman w ye? Nou salye w fanmi m. Haiti Box. E Haiti Box, e lakay nou, lakay TID anfas kay pè a, nou salye w. Pataje live la pou plis moun ka wè e ke jodi a la menm ki 14 jiyè DG, e nou te di tout moun yo nan tout enfòmasyon nou toujou ap pote ba yo, nou di nenpòt sa ka fèt e TID Transpò Entènasyonal pat ka tann jiska dimanch pou l te pote enfo sa pou ou. TID ann pale a moun yo. M panse se yon bon nouvèl, vrèman bon paske sa k te gen la te gen anpil pale anpil. Li te bay pwoblèm. Tout moun, kit ou te Ayiti, kit ou te isi. E nou gen de moun nou te vann anpil biyè e ki te pat konn sa pou yo te fè, nou pat gen repons pou yo. E repons yo te long, e paske nan yon kondisyon konsa, yon sèl liy avyon nou genyen pou te mennen nou lakay nou, nou te prèske wè nou pa t ap ka al lakay nou ankò paske avèk kondisyon e pou bezwen viza sa pou te fè yon. Pli souvan kouzen, moun pa fè plis ke dezèdtan, twazèdtan Panama. Se sa l te ye. Nou pa janm, mwen menm ki toujou pase pa Panama, m pa janm fè plis ke inèdtan menm. Se pafwa nou fè inèdtan. E pou te wè jodi a, enben Panama te di nou te bezwen yon viza, se pa yon viza pou nou te achte oubyen se pa yon viza pou nou te fè aplikasyon, se te yon viza pou nou te fè demann. E se te yon viza ki t ap bay pwoblèm. E monchè, sa ak anpil jwa, m panse gen anpil moun k ap pran sa avèk anpil kè kontan. Pou jan jodi a nouvèl la tonbe maten an. Sitou nou menm nan kominote ayisyèn nan. Ayisyen k ap viv Brezil, enben nouvèl la tonbe malgre e sa ponko soti nan sit Panama a men e ajans e moun anbasadè yo e yo lage bagay la nan men nou enben si ou p ap fè 12 èdtan nan èpòt Panama ou p ap bezwen viza ankò enben mezanmi sa se yon bon jan nouvèl pou moun ki t ap rele chak jou pou moun k ap di sa nou pral fè ak biyè yo e m panse se yon bon nouvèl E sa a li menm li sipoze e fè kè nou kontan paske menm mwen, menm si peyi te ouvè nou pat wè Pataje live la pou tout nou pat wè kijan nou tap tounen lakay nou. Men ankò kouzen mwen menm rete la fò nou toujou pèse pou nou gen lin avyon pa nou pou sa pa rive ankò. Pou perèz sa a. Se pa lè n nan pwoblèm nan nou pral kouri chache. Men se depi kounya fòk nou. Perèz sa a ki la a fò n pa rive nou ankò. E fò nou fè kwa sou sa a, vrèman Panama di ok, nou pa ta sipoze gen kè kontan pou yon peyi k di nou yon viza l pa bay pou nou sote paske nou pa gen lòt wout, men jounen jodi a nou m kwè se yon opòtinite pou yon mwa presyon sa a, yon mwa, nou pran yon mwa presyon, prèske chak semèn n ap pale de sa, e m panse l te kòmanse trè raz, men nou pa t wè solisyon, e jounen jodi a m panse yo lache pye nou, men demen maten yo ka fè l ankò, so m panse Amazon. Fò nou toujou kenbe flanbo chache lin avyon pa nou an pou nou lage, pou nou genyen on avyon k rele nou chèmèt, menm si nou pa gen konpayi a men nou ka fè alye avè l, e kote yo ka pran moun pou nou, nou kòmanse piti avèk konpayi sa a pou demen maten pou nou pa nan kè kase sa. Paske pwoblèm yo tan anpil, lè ke pou di moun nan pa ka vini, ok, li pa ka vin li pa ka vin Brezil, paske lè yon moun te rele se prèske yo pa t ka vin Brezil ankò. E si dekrè sa a pa t leve, nou panse nou ta pral gen plis pwoblèm pi devan. Enben, se sa k fè jodi a nou kouri vin pot ti nouvèl la ba ou, paske nou pa t ka tann dimanch pou nou fè live la, etandike nouvèl sa a t ap bouyi atè a pou nou pa t ba ou l an premye me. M panse se premye me, premye okazyon ou jwenn li. Enben, kounye a, Ayisyen p ap bezwen viza pou fè skal Panama ankò. Se sa l ye, alò skal la, se pa si w ap fè plis ke 24 èdtan, 12 èdtan, 13 èdtan, w ap oblije fè viza. Men m prèske kwè tout ajans ki deyò a konn sa sa vle di. Se yon teknik pou moun nan pa fè plis ke 12 èdtan, enben nou pa bezwen viza. Sa se yon bon nouvèl kouzen. E m panse aswè a gen anpil moun k ap ak kè kontan e k ap konprann sa sa vle di kote nou pa bezwen viza ankò. Se pa yon viza ki te senp, se te yon viza demand li te ye. E se sa k te ban nou pwoblèm. Nou pa t gen pwoblèm avèk 50 dola yo te mande a. Pwoblèm nan se te demand yo, papye yo. Gen moun k ap sot ann Ayiti, gen de papye yo pa t genyen. Enben jounen jodi a kouzen, m panse se yon bon jou e pou kominote ayisyen k ap viv Brezil la. Ok? E se la m panse e n ap fè ti kanpe a, nou p ap rete twòp, paske se nouvèl la sèlman nou te vle ba ou. Men nou panse semèn k ap vini, n ap toujou vin avèk koze a, n ap toujou kenbe negosyasyon avèk konpayi ayeryen lan pou nou wè si nou menm nou te ka vin genyen yon lin avyon pa nou e pou nou ta bezwen e vin Brezil e vin Chili nan Amerik Latin nan kouzen pou n pa gen pwoblèm sa ankò m pa kwè nou bezwen pran pwoblèm sa ankò paske li twòp se son sispenn ki te anpil nou pa ta konnen konbe kantite biyè moun genyen moun ap rele anwo moun ap rele anba enben pwoblèm yo te twòp enben jounen jodi a m panse son delivrans men li pa ta sipoze konsa so fò n aranje nou yon lòt fwa ankò pou n pa janm tonbe nan pwoblèm sa kouzen. E nou salye tout moun anba live la e malgre jodi a e pa jou pa nou, nou wè nou toujou plen fanatik TID Transport International Distributeur ki toujou la pou l ba nou bourad, sa fè nou plèzi. E jan nou wè a, kè nou kontan paske sa te fè nou mal anpil anpil, sitou nou gen konfrè nou, sè nou ki ta bezwen vwayaje oubyen ale Ayiti oubyen vwayaje vin isi ki ta pral ba yon total pwoblèm avèk viza sa. Se yon demand jan DG a sot di li a. Men jodi a la ki se 14 jiyè ke dekrè sa la li leve. Men sof, kounye a n ap mande pou tout ajans de vwayaj, m panse ke tout ajans de vwayaj konn sa byen, ou pa dwe fè plis ke 12 èdtan nan peyi a. Wè, fò skal la se yon skal 12 èdtan se minimòm tan ou ka fè nan Copa, alò nan Panama, si ou gen pou vin nan Amerik Latin. M konnen anpil moun pa konprann sa sa vle di pou nou jodi a. Men nou menm ki nan Brezil, Amerik Latin nan, se yon gwo nouvèl li ye pou nou, paske senpleman se yon sèl lin avyon nou itilize, se li nou genyen kòm chwa, nou pa gen lòt chwa, nou pa gen yon lòt lin avyon ki fè wout la, se te Copa Airlines avèk Panama, se pat gen wout pa bra, e lè moun sa yo te di, ey monchè, ou pa ou bezwen viza pou pase la, sèm di w se tèt fè mal, se rèl kay makorèl ki gen nan kominote a, enben jodi a m panse ti mesaj sa a, l ap fè kèk moun dòmi pi alèz, e paske la nou jwenn. Nou jwenn solisyon an kouzen. Men ankò, mwen di, nou pa sipoze kanpe. Jonas Amazon, nou pa sipoze kanpe nan afè negosyasyon nou pou nou gen pwòp lin avyon pa nou, paske nou pa ka sou tansyon konsa tout tan. Non, kou sa tou pwouve, tou sa tou pwouve, e pi devan nou ka pran l ankò. Egzakteman. Nou pa itilize Jan Radò, paske m kwè se nou ap negosye avèk yon konpayi ayeryen aktyèlman la pou vin fè lin nan pou nou, on mwa, on fwa pa mwa Brezil, Ayiti dwat, e 2 fwa pa mwa e Ayiti, Georgetown, kote Ayisyen plis itilize san viza. M panse nan kondisyon sa yo fò nou toujou kenbe negosyasyon kouzen paske li pap fè sans pou nou chak jou nou sou yon tansyon, nou prèske pat kay lakay nou se nan semèn ki sot pase nou sot fè yon mwa la avèk tansyon, moun ki gen viza nan biyè nan men nou, moun ki pat ka vwayaje, moun ap rele e se ak yon kè kontan jodi a kouzen m panse nou resevwa ti mesaj sa. Manisa kòman w ye? E la e m panse moun Brezil aswè ap fon ti dòmi. Moun Chili yo. E kliyan nou yo ki gen anpil biyè yo, sa se kòmansman an m panse. Se yon bon nouvèl paske la nou konnen kounye a nou n ap al rive ateri lè peyi ouvè, n ap ka kòmanse achte biyè. Se sa m t ap di a, men toujou konnen nou gen yon lòt chay sou do nou ki Brezil toujou gen yon dekrè etranje poko ka antre. Men m panse si nou boule etap sa a, e Brezil ap ban nou menm fason an kè kontan an, l ap tou pwolonje l avèk nou. Men dekrè sa toujou la kouzen jouska 30 jiyè. Nou pa konnen si yap kontinye pwolonje l. Si l pwolonje, m panse li toujou ap fè nou mal. Men pou le moman, gwo chapo sa sot sou tèt nou kouzen, gwo chay sa sot sou do kominote ayisyen k ap viv nan Brezil la, se ak anpil jwa kouzen. Sa fè nou plèzi. E nap di tout moun pataje live sa e malgre nou tèmine nap tèmine a live la, ou menm toujou pataje l pou plis zanmi, fanmi ka wè mesaj sa jodi a, ki se yon mesaj kè kontan ke nou pote pou ou nan TID Transport International Distributeur. Nan TID Transport International Distributeur, nap ofri w yon sèvis de kalite. E ou menm ki chita lakay ou, ou menm ki ta bezwen vann minit, ou menm ki ta bezwen yon ajans pou vann biyè, ou menm ki ta bezwen vann e kòman e top up, di rele nou nan TID Transport International Distributeur, ou menm ki bezwen Cam Transfer, Unitransfer, pa ezite rele nou nan TID Transport International Espesyalman kouzen nan tan sa, Rele nou, rele nou TID ap ede w, l ap di w tout sa pou fè, TID ap vin plase biwo a pou ou. Transport International Distributeur nou la pou n ede tout konfrè nou nan Brezil ki twouve yon bagay ki difisil avèk TID Transport International Distributeur, n ap rann li pi fasil pou ou. Ann pale TID. Toujou fasil. Espesyalman nan tan difisil sa, kouzen moun ki pap fè anyen, enben ak ti telefòn nan nan men w, ou ka fè yon 3 400 riyal anplis pa semèn, le mwa oubyen kèlkonn jou w ap vann li. So nou menm nan TID, nou kenbe men w, nou montre w kijan pou fè 5 kòb. E nou akonpanye w e nan vwayaj. Nou akonpanye w pou nou voye kichòy ou lakay. E nou rete detèmine kouzen, nou detèmine pou nou ba w sèvis. E se sa k fè e n ap goumen anpil. E m byen kontan jodi a ti nouvèl sa a tonbe. Se pa yon ti nouvèl, se yon gwo nouvèl. Paske gen anpil moun kè y ap kontan. Moun ki te panse bagay yo te difisil. M toujou chak jou kouzen nou jwenn kout fil sa yo. Kote moun ap di nou mezanmi kisa n pral fè, kòman n prale. Enben nouvèl la tonbe. Enben Panama lache pye nou. Panama lache pye nou. Panama ban nou avantaj sa nou t ap mande. Nou t ap pale, nou te di se pa COPAC pou ban nou rezilta a. Nou te di sa kouzen e avèk ajan yo e nou te wè nèg kon wè Jonas Amazan ki met pye nan batay la. N ap gade nou menm nan TID ki te toujou ap pale e nou te gen lòt zanmi tou ki te toujou ap pale de li. Men se yon rèv ki pran on mwa ou pou plis si l pa t on mwa menm. Yon mwa tansyon. On mwa tansyon kote menm mwen menm nou pa t ap ka deplase. Bon m ta ka toujou pase pa Sendomeng nou gen lòt fason pou n fè sa. Men anpil moun pa t gen mwayen sa. Enben jounen jodi a sa kon kè kontan. E m panse nou pa pral twò lwen e jodi a dimanch n ap prepare live la pi byen paske se yon bagay vlip vlip nou ba ou nou pa t ka kenbe enfòmasyon sa pou kò nou pou n pa t ba ou l k ap soufri lakay ou. Epi kontinye pataje live la pou moun yo konnen pèrèz la soti. Kontinye pataje live la nan 10 gwoup, plizyè gwoup ou gen. Menm si nou wè l toujou e nan dekrè sa toujou ekri, men konsil yo, anbasadè yo ban nou mo yo, enben mo sa se nou p ap bezwen viza ankò si ou pa fè plis ke 12 èdtan nan ayewopò Panama lè w ap fè tranzit la. Ki se yon bon bagay e nou bat bravo pou sa, nou panse Panama te tande nou e Copa te tande nou tou. Paske Copa te gen plis fòs ke nou menm pou l ta ale, nou panse menm si nou te rele leta ayisyen li pa t okipe nou, men moun ki te enpòtan yo, yo te tande nou. E si w bezwen TID, ekri nou. Ekri nou, nimewo a, nimewo a nan live la. Pase nimewo live la. Nou pap rete twòp paske nou te avèk anpil kè kontan nou te oblije vin ba w ti enfòmasyon sa. Nou pa t ka kenbe l aswè. Nou pa ta ka kenbe l pou dimanch. E nou twouve l te enpòtan pou te jwenn li. Ankò, ou menm si w bezwen vin vann e top up, e nan telefòn ou menm, nan travay ou, Brezil, Chili, nenpòt kote w ye nou ka mete yon ajan otorize. E vin fè transfè, e espesyalman semèn sa TID ap nan lari, n ap pouse, n ap al pran machandiz ou. Ok, n ap al pran machandiz ou, si w gen machandiz lakay ou, rele nou. Moun ki deja gen machandiz pou nou, rele nou. Si w gen machandiz ou gen pou fè, ou mèt tou fè yo, paske nou gen otorizasyon pou nou pati mwa out vè Dayiti pou n al ba, pou n al pote kichòy pou fanmi yo. Trè byen. E kouzen m panse ou gen dènye mo? N ap di moun yo met cho e ou pa bezwen pè, lè w nenpòt lè li a, rele TID Transpò Entènasyonal Distribitè, w ap jwenn yon ajan ki toujou pale ansanm avèk ou. Ou bezwen tout sa w bezwen nan TID Transpò Entènasyonal Distribitè, rele nou, antre an kontak ansanm avèk nou. Depi semèn nan, nou deja kòmanse ap pran machandiz. Ou menm ki gen machandiz lakay ou, TID pa rele w, e pa fòt nou. Antre an kontak avèk nou sou Facebook, sou YouTube, e sou nimewo telefòn ou wè WhatsApp nou, antre an kontak ansanm avèk nou. Osito ke machandiz ou a prè, oubyen ou fè depo deja, annik rele nou, nou menm n ap pase pran machandiz ou a. TID Transpò Entènasyonal Distribitè, toujou la ansanm avè w, toujou bò kote w. Pataje live la pou plis moun ka vin jwenn tout mesaj yo e nou menm, ann ale a TID. E m panse se la n ap kanpe, e nou ka kontinye pataje live la. Pa bliye nou di w semèn sa a menm, TID ap nan lari ap ranmase machandiz n ap met nan depo. Si w machandiz ou lakay ou lontan, se pa fòt nou, nou p ap ka rele tout moun, se sa k fè n ap kontinye pase mesaj la pou w pa di ou te gen machandiz nan. Nou konnen n ap pran tout, men nou vle w rele, fè depo epi TID kamyon nou ap pase oubyen nou menm pèsonèlman, mwen menm avèk Jorgens, n ap pase lakay ou, n ap vin pran machandiz ou. Se ak anpil kè kontan aswè a nou kite n ap kenbe w la, n ap kite w la e paske nou p ap rete twòp, se pa jou nou. Solèy la fè ap desann. Men m panse kè kontan an pou nou tout e kè kontan an pou Jonas Amazon, kè kontan pou TID. Anpil travay te mete pye pou nou rive la e anpil moun pa konn sa sa vle di kouzen pou jodi a nan sa nou ye la, kote sa rive avè nou. Se yon pil travay li te ye. Nou konnen yon moun ki nan lòt peyi yo gen menm kantite avyon ki fè lin nan, enben nou menm se yon sèl la nou te genyen, men nou panse nou pap kite batay pou nou eseye jwenn pwòp avyon pa nou ki afilye avè nou san nou pa bezwen pase pa Panama konsa. E se la nap kanpe, e mèsi anpil pou tout moun ki te vini anba live la, vin pran ti enfòmasyon an. Apre nou fèmen, kontinye pataje l pou lòt moun, lòt frè nou ka jwenn li pou kè yo pa sote ankò. Panama lache pye nou. Enben mèsi tout moun. Tchaw. Tchaw tchaw.